Mesdames et Messieurs, salut. Bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis Abner Jelin. J'audience, c'est samedi. C'est toujours un plaisir. Chaque femme, bien chance pour me rentrer la caillou. Je voulais dire merci à toutes les amis, fanatiques et familles, quel que soit côté courrier. Bienvenue sur Haitian Public Media. Et bon sabbat. Si vous pouvez vous abonner, je voulais vous pour faire ça, aujourd'hui. Li tre semp, li fasil. An ba la ganti bouton rouj ki make subscribe, klike sou li. Ganti kloch ki va paret sou kotel, pa bli klike sou kloch la. Ou iti gel sou personalize, metel sou tout. Chak fwa n vini pou ka konen. Remen video, sa tre fasil si ou remen travay ke nap fe a. Ganti bouton san bon pous, klike sou li. Fè komenter, fè n konen sa koupansi, ilo e fini. Patage chanel sa vek zan miyon, fan miyon, tout moun ki yo konen, depi ko panse ya beneficye. An 2023, os Etats-Unis, yon rapor sot si li fe konen te genyen plu de 40 mil moun ki mouri nan violans des am. Plu de 40 mil sitwayen Ameriken. tombe an ba bal nan men moun ki gen zam a fenomen yo ouz Etasuni. Po moun ki mouri avèk drog, te genye 106 mil moun ouz Etasuni ki mouri avèk ilegal drog nan peyi ya. Sa vle di zam avek drog, se de bagay kap detui la vi moun nan peyi des Etats-Uni. Nap pale des Etats-Uni la gran puissance du moun. Zam sayo, se ou men kap detui la vi pep Amerikean nan tout l'ekol. Tout kote, zanm ap touye popilasyon wan. Men, medam se mesye, kultu zanm os Etats-Uni, se yon nan topik ki pi komplike, ki kreye an pil an pil problem pou tout politisyen os Etats-Uni. Gon ou bien zanm, se yon bagay ki an kreye. nan konstitisyon peyi des Etats-Unis, pagen person ki kapab empèche Amerikèyan pou te zam. Mwen vle explike ou bagay sa pou nou kapab adrese problem peyi d'Haïti yon problem de zam ki anpe moun pensey Se yon bagay fasil ke liye, ou moun kapab otomatikman fèmen sous zam nan e problem peyi da iti rezoud. Nou poal pa ale pou nou we, mèdames et mèsyè, solisyon peyi da iti li pa fasil ou pa ka simplement mette yon moun sou pouvoar e ou panse otomatikman problem geng ensekirite, zan nan peyi de Haitie pou al rezoud, paske problem nan, li pi komplike, li pi poufon, ki ke jan ken mpense ya. E se yon de rezon ki fe m toujou di, ne pot politisyen ki paret devan ou, ki fe ou pense, li ki yon pilul, li kapap bay a problem Haitie apri l rezoud li, se blofe ke la blofe ou, li solman bezen pou vwa, li pap, kapab rezoud li paske li pi komplike ki sa ko panse. Pafwa li fasil pou moun nan monte sou radio, yon radyo, yon televizyon, pou l kanpe pou l fè de diskou, fè kompran ke li yon solusyon. Men, mèdames et mèsyè, solusyon a probleme ki nan pale la. Se yon solusyon ki genyen an pil, an pil branche la danl, Nou bezwen an pil moun, nou bezwen an pil aksyon, e solusyon wan pa solman depan de Haiti, li depan de lot peyi. Se sak fèlil plus souvan lèm pale de situasyon peyi de Haiti, mwen toujou pale en konteks de envirounman kote ki Haiti situye an relasyon avèk lot peyi, paske m pap janm suspandil Haiti pa kapap ki yon solusyon li menm sol. Haiti bezwen. Vwazen li yo. Haiti bezwen yon bon relasyon avèk tout peyi ki nan zon sa pou Haiti soti nan mes ke li la. Mwen deja espliken problem zam ki genyen ouz Etasuni. Kote ke a fe Zamsa, se yon nan pi gro problem ki gen nan peyi ya. E bagay sa, li ankre. Li ankre, medan se mesye, nan fabrik, sosyete Ameriken. Kote ke, se pa fasil, yon moun kapab chanje sistem Zamsa. Paske, les Etasuni deside Dè lè komanseman peyi sa, pou pe yo te fè zam sa, yon gwo bagay pou poteksyon pep Amerikèn. Pag yon prezident ki ka wetire e chanje jan bagay sa yè. Se solman pepl ki kapab vote pou bay lè Etats-Unis yon chans pou l'kontrolè zam malerouzman, pati politik yo, yo pap otomatikman chanje l kon sa si pa gen yon reform ki fet. Par exemple, ban moun tenyon bagay, os Etats-Unis, 92% demokrate vle kontrole ou bie mette de loa ki pi puisan pou kontrole zan. Gade bien, 92% démocrates. T'as voulu établir des lois pour capable contrôler les âmes qui entraînant dans la rue, qui monte qui possède des âmes. 92%. Mais, mesdames et messieurs, c'est seulement 32% républicains qui voulaient mettre le contrôle sous âme En bon créole, les démocrates, en général, ha remen kontrole zanm kap sikule nan la wi. Oui. E koman pou moun tapose de zanm? 32% republikan, se, se selman 32% republikan ki wel kon sa. Donk, si kontrole de zanm, se yon suje ki important a ou menm, si ou ta avle pou nou genyen kontrole zanm ki nan la wi oui a, ebyen, eh Ou pour supporter les démocrates et ou pour pouvoir supporter des politiciens ou qu'on est qui travaillent pour limiter les armes dans la rue. Ça, c'est ça que dit. C'est ça qui est politique là. Maintenant, on nous c'est pour qui ça, moi-même, personnellement, m'a moi parlé des sujets aujourd'hui. là. Parce que selon moi-même, ça, c'est racine violence. e destabilizasyon nan peyi d'Haïti. Yon problem ki an pil savan, an pil jounalist, an pil moun, an pil politisyon nan peyi d'Haïti fè kompran, problem zanm sa, se blan ki ap pote zanm nan peyi d'Haïti, se sa yo ki rayi Haïti, ki pote ki mete zanm nan men genyo, se lot etranje ki pote zanm nan Haïti, ki fè ke Haïtien ap touye Haïtien. an nou examine bagay sa, mesdames et messieurs, pre? pou nou kapap vreman wè, ki kote vreman zam ap soti pou ante nan piri d'Haïti e koman kè yo antre. Mè, an nou kontinu avèk situasyon os Etats-Unis an, paske yowè se sous zam nan se lon rapor ki soti. Avan jwiye 2023, mè lwa ki te existè isi an Floride, pou kontrolè zam. Lwa te deklare, an ba lwa Florida, yon moun ki genyon zam, dwe aplike nan debatman d'agrikulture, pou genyon pèmi, pou lupote zam nan. Se lwa sa ki te egziste. E zam sa li dwe konsil, sa ve de ki li kache. Moun an dwe aplike, pou l montre osi ke li gen kompetans pou l pote zam. Moun nan dwe prey an kou ki kapab montre li ki jan pou l sevi avèk zam sa pou pa gen aksidan. Li ta dwe genyen 21 anè avan pou l ta kon zam. Li dwe osi yon sitwayen Ameriken ou bien yon moun ki vive nan peyi sa permanent, legal permanent ki gen rezidans, Se moun sa ou selman ki ta dwe pote zam e se kon sa ki el ta dwe pote zam nan. Avan Jouyè 2023, ne pot moun ki ota jwen ki pote zam an vyolasyon de lwa sa, li tabal pase anveyron 5 anen a prizon e el ta dwe peye yon amande de 5.000 dola. Sa, mèdames et mèsyè, se te lwa ki te egzistè. pou proteje moun isi an Florid. Si ou ta jwen nou an violasyon de lwa sa. Me, medam, zé, mesyè, le republiken an Florid deside pou yo proposè yon lot lwa an 2023. Ki sa lwa di? Lwa sa, li poal kreye yon bagay kirele permit less conceal gun Kerry e gouverneur Ron DeSantis, ki li mèm si yon republikan, ebyen eh sa ke l fè. Li supporte chanjman de lwa sa an 2023. Mèm anè, mèdames et messieurs, ke m di nou, yo te deklare, te genyen plou de 40 mil moun ki te mouri an bazam violans ou Zetasuni, se nan mèm anè sa a Le republiken propose nouvo lwa sa pou kapab ren moun kapab pote zam pi fasil dan le ru. Donk ou kapab ouè, ou lye ke le republiken pote yon solusyon ayon problem si kronik, non, yon deside, mesdames et messieurs, pou yon propose yon lwa ki pral ren li pi fasil pou ne pot moun fou kel ke swa moun nan kriminel denjreux pote zam pi fasilman. E eh ben, rende desan tasman kote pal, li supporte lwa sa, kerele, permit less, carry law, yon nouvo lwa. Donk, eske nou kapab fe baga sa make sense? No, it doesn't make sense. Ou pa kapab rezoud yon problem si kronik avek plus zam. Men kom mwen din deja, mesdames et messieurs, os Etats-Unis, ZAM li ankre dan la konstitisyon, pep Ameriken remen ZAM, ou pa kapab otomatikman elimine ZAM nan yo, nan san sa, kovlil kovpavlil, ZAM ap toujou egziste pa gen person ki ka empeshe Ameriken pou te ZAM, e setensi, medams e mesyou, pou gam sa, lwa sa, Komanse an Juyen, lwa sa pase, kote ke, rande santes sinye li, ki deklare, tout sitwayen, yo kapab pote zam yo, san yo par gen pemi. Yo moun ki gen zan, kapab pote zan ni, yi pa bezal pran chwenning pou gen zan ni. Sa, se lwa, Des États-Unis. Mais ça, loi l'OASA, nouveau loi ça mais ça qu'elle fait. Ou pas besoin d'appliquer pour un permis pour, pour tes armes. Tendez bien, mesdames et messieurs. Ça c'est en 2023 l'OASA passé, Même année qui montrait 40 000 dans dans de violence, même année ça, les républicains décident en Floride pour passer loi l'OASA. Ou pas besoin d'appliquer pour un permis pour les armes. Pas besoin de checker background pour être fous ou criminel pour tes amis ou pas besoin de prendre un coup pour tes âmes. n'importe pas monde, quel que soit le monde, capable de porter en Floride. Pendant ce temps, mesdames et messieurs, en Haïti, gang prend contrôle du pays. 2023, c'est une année vraiment. Ki de chaje avèk violans. Le 300 plus. Goup genk ki gen apè ya. Yo amè jousk o dan. E panan se tan an Haiti. 5000 moun. Mouri. Nan zam violans nan apè d'Haiti. Avèk zam. Ki yo gen an men yo. Haiti pa fè zam. Men kan men. An Haiti. Nou gen plou de 300 goup genk ki byen arme avèk de zam nan men yo e ya fè de dega. Zam tan kon sa kwa ap gade la nan yon gwo rapor ki te fèt kote ki ap montre ou konye zam kap antre nan peyi de Haiti e koman zam sa yo antre nan peyi de Haiti ki moun ki pote yo nan Haiti e koman yo fè antre nan men genk. Puske an Haïti, mèdame se mèsyè, selon sa ki ou fè pepl la kompran, geng sa yo ki nan la ou ya, se blan ki pote l bay Haïtien ya, se blan ki paret sou teritorya Haïti, ki mette kat samarouzo chita, vite lom, babikyou, tout moun sa yo, tout chef geng sa yo, blan Amerikèn, blan Fransè, blan Kanadyen, mette tout moun sa yo chita, e yo komanse mette zam nan men yo, pi al teorize pepl Haïtien ya, Paske yo goun agenda pou yo pran peyi ya. Pon moun kapap moun tre nou. Koman, mèdames et mèsyè, nou gen problem e mpa kwe. Problem nou an pral rezoud fasil kon sa. Paske, realite nou, li distante, li chanje, realite n, li pakorek. Paske, nou, pa vle aksepte e kompran sakap pas an Haiti la frem ak se maïsyen. Sityasyon haisyen li drol, li terib, e mpa konen. Ki jan menm nou pral rezout li. Awek tout zanm sa yo kapante nan peyi, ya medam se mesye. Ke tout moun pense, se blan ki pote lakay nou, se blan ki voyel. Paske se blan ki voyel, haisyen fokus sou blan. Haisyen fokus sou lot peyi. Men li blye, pou chache konen rasin zam kabantre nan peyi d'Haïti. Semen sa la, mesdames et messieurs, Homeland Security, organizasyon ki responsab pou proteje teritoire des Etats-Unis, ap travay daraj pie, pou yo we si yo kapab ede Haïti a rezoud problem zam sa. Bon, mw repete lankon. Homeland Security, ki se yon depatman sa, Des Etats-Unis Ki gwen responsabilite Pou proteje teritwa yo Me kon ya la Yo deside pi yo komanse travay Pou kapab wè ki jan Yo kapab Ede Haiti asoti Nan problem den sekwite ya Yo pou al gade pi wè si yo kapab Ede Haiti A rezout problem nan Yo anonse Ki yo pou al travay Yo pou al fon atempt yo pal eseye pi yo wey si yo kapab stop e steady streams of guns kap soti os Etats-Unis kap antre an en Haiti. N'attendez bien, mesdames et messieurs, sa li trez important. Les Etats-Unis d'Amérique deklaré, yo pal mette ressouss avek tan pi yo wey si yo kapab ede Haiti a suspon ou me kontrole zanm kap soti ouz Etasuni kap antre an en Haiti. Nou sonje, ane pase, te yon gwo rapor ke Nasyons Uni mette deyo. Yon gwo rapor. Rapor sa la dan li, li detaye, an detaye, koman zam fè antre nan peyi da Haiti. Nte pale de rapos a deja, nte esplike nou ki sa ki yo te jwen, ki sa ki yo te di, e rapos a li montre koman zam fè antre nan Haiti. E li di ke, Haiti pa fè zam, koman zam fè antre nan peyi da Haiti. Men, men dam, men se men sye, men problem ki genyen avèk agyman sa, Haïti pas faire ZAM. Comment ZAM fait entrer en Haïti? Ça, c'est une déclaration qui est normale, parce que c'est une vérité. Si Haïti va faire ZAM, comment ZAM fait entrer dans le pays d'Haïti? À peine que le rapport s'est sa sorti. Par exemple, mesdames et messieurs, mes rapports, ça, c'est le rapport, sa, est rapport qui est sorti. Au le criminel maquette là. Kote zam pase pou l'entre na peyi da Haiti. E nou sonje, moutre moutre nou nan rapor sa, se si mou kapapje un seksyon sa, a, ki moutre nou, nyet wok la, koman zam entre an Haiti. E moutre nou sous zam yo, ki kote ekzakteman Sikusal la li menm liye. E nou kapapwe, Sikusal principal la, se an Floride. Sikousal, prinsipal zam nan, mèdames et mèsyè, se en Floride. Suiv, pou nou kompran sa ke m ap di nou a. E se sa fe ke m di, mèdames et mèsyè, haisyen nou mechant anpil, haisyen nou mechant anpil, pafwa wap mande kon mon sitoyen. Si se pa moun diye ki te bo enerji pou kontinuè pale avèk yon pep, ou ta kompletman vire do ou. Ou pa kontinu pale de yo. Paske malgrop eseye ede pepl la we problem nan. Me se ou menm ki ap atake kom enmi. Bon mdini yo bagay. Soven sa se la, medam se mesye, mwen ta koute yon jurnalist haisyen. Yon jurnalist haisyen, selon mwen menm ki gen kompetans, kapasite, kal lekol, ki gen yon kredans pou sa ke la fe a. Qui gagne capacité, c'est pas un monde qui seulement allait dans Amazon... Qui a un microphone... Mais qui passait souvent à l'école... Qui fait des études... Pour ça qu'il a dit... Et me connais bien... Lorsque c'est un monde qui éduqué... Ou c'est un monde qui comprend ça qu'il faire... Parole le le plus souvent... Il ne pas marcher même avec parole monde verbal dans la rue... Parce que parfois... mon y aurait des tintins... Il y aurait des y aurait des Donc ça qu'il a dit... Il ne pas être agréable... a sa ki yo habituye. Moun nan habituye tan detentin, se normal, losko paret avèk yon argument ki logik, logik la pap jam paret normal a sa ki yo kwe, donk yo konsidye yo kom yo enmi. Se wèn di fel, yon haisyen, msye ap pale otre jou la explik yon situasyon paske Gi Philippe te implike la dani, moun ki ta poute msye, se kalonè ke yo kalonè msye. Yo wile msye espyon, yo wile son tret, e a koz de bagay sa, ite fem tris, lem tan de sitwayan deklare, li pa jom pale de dosye Gifilip anko. Nou, pou an pil moun, loske joun sa deklare, mwen pa pale de Gifilip anko, an pil moun ka kontan, yo ti pa gen problem, paske nou pa ta vlo pale de li anyway. Eman mdou yon bagay fwa maksa maisyen. Sa, se yon pet ke liye pou kominote ya. Mabdou sa, avèk tout respekt ki mgen pou. Sa, se yon pet. Lòs ko gen yon moun ki yon pe kompetant. Ki konen sa ke la pale ya. E li doun yon bagay. E paske nou kalon e moun sa. E moun sa deside pou wetire kol nan dosye sa. Sa, se yon mal ke liye pou sosyete ya. Li paron bien. Gen apil moun ki ta avle moun se fèmen bouch li ki, ki pense pèdet son viktoar. Men li pa yon viktoar pou komunote ya. Plus moun de kompetans kapede ou, se plus chans kwa ap genye pou reyussi. Moun sot pa ka fè peyi, gade sa ki ou fè nou deja la. Mwen men mwen personelman. Pa gen person ki ka intimide m pou m pa pale. Paske si m te koute nou men m ka pale la, m ta deja fèmen bouch mwen. Parce que mesdames et messieurs, nous connaissons bien. Ça que je fait là, je fait fais simplement avec la grâce de Dieu. Je capable de faire ma bouche, moins. Même connais est bien. Travail que je fais, il y a des gens qui comprennent, il y a des gens qui les dans ce le sens-là. Ils ont des services. Ils ont des abus de don et responsabilité, PAM, pour me suspendre parler. Donc ça te fait mal. L'aime tant des citoyens, ça a déclaré, Il ne pas parler de Guy Philippe encore. Paske fanatik Gifilip yo ap kalonel pou s bagay ki l di ki fè sens selon mè mèm. Ki sa ke l di? Li di yon bagay trè simp. Li di, li tap mye si Gifilip te alè nan wè leksyon. Li tap mye si Gifilip pat asosyel avèk lè geng. Ki sa ke l di? Ki sa ke l di? Kèl son verite, kèl pa son verite, se opinon parle li son sitwanyan kèl di sa kèl vle, men yo kalonel, e a koz de sa li di kè, bon mkite bagay sa. Men wè men, m ap kontinu pale de sa ke m panse ki realite ya. Se jan de bagay sa yo ki koz nou nan eta ke nou ye ya, paske m pale nan de verite. Zam, se lon sa ki soti nanasyon zini, si ki sal, zam nan ki kote ke liye. Se la, mèdames et mèsyè, nan Floride. Floride. Nan Floride. Mè ki eski nan Floride? Le diaspora. Nou mèm kap supporte tout genk yon Haiti yo. Se nou mèm le diaspora kap voye zan nan peyi d'Haiti. Se pa blan. Se Haitien kap voye yo. Nou sot Haiti, nou peyi mizè. Nou kouri pou tout kalite problem. E nou rentre nan peyi. O liye ki nou travaye pou nou chanje peyin, nap achte zam mette nan bal pepe, mette nan vie machin pou nou vò nan Haiti. E loun fini, nou gen odasite pou nou akize lot moun, se yo menm kap fe nou, tan di ke se nou menm kap kaze peyin. Son seri de moun ki partipo se eksiste, nou kriminel, vreman nou kriminel, nou kriminel, e nou kriminel anko. Haitien, haïtiens en floride les diasporas on dire en général mais sorry parce que je pas capable de dire qui est-ce que nous mais nous connaissons bien qui est-ce que nous y c'est haïtiens qui viennent aux états-unis ils prend avantage dans des lois qui gagnent aux états-unis pour acheter des armes à feu et puis monter en haïti puis al détériorer puis y craser un pays qui a souffri Sa se mechansite, nou mechans, nou mechans, e nou mechans anko, e nou konen ki eske nou ye. Pou ki sa na fel? E lè nou fini? Lè nou fini fel? Nou deklare se pa nou ki fel, se blan ki fel, e preyon pep ki deja aveg, e nou lage pep la nan, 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 nan itasa. Pou nou fel konen, zam ki nan ityo, se blan ki bayol, Se enmi haitik bayol. Ki eski enmi an? Se nou menm le diaspo a kap achete yo. Kap vo en Haiti. Se nou menm kap fel. Haitien kap vo e zam an Haiti. E se pa san rezon ki fay nou supporte geng kon sa. E sa fay depo moun di. Nou fay ba geng libeti. Tout moun dako. Da Pase yo konen bien. Yo vle Haiti tou nou peyi geng. Fom di nou sa, mesdames et messieurs, paske vreman li fe mal. Li fe mal. Se Haitien, kap achete zam ouz Etats-Unis. Yo vin nan Etat ki gen loa ki pi fasil la, ma apen mountre nou. Le loa ke le Republiké yo mèm yo pase nan peyi ya, li rande nepot moun ka achete zam pou voun Haiti. E avek jan de victouasa zam ap soti e ap antre nan peri de Haiti e ki es kap voye yo Haitien Haitien fè ou soti nan Bahamas soti nan Miami antre yon Haiti pasan pa la peri dominiken ki es Haitien bon mountre nou yon rapor ki yo kreye pou yo mountre koman zam ap antre nan peri de Haiti Et comment les États-Unis, qu'on là, pour faire ça qu'ils sont capables, pour eux, oui, ils sont capables. Parce que sans pile des millions de, de, de cargos qui quitté aux États-Unis, qui entrent chaque jour. Il est difficile pour eux de mettre assez de ressources pour contrôler. Eux. Parce qu'en pile haïtien, ils, ils ont un de trafic d'armes. Parce que son commerce qui est lié. It's the source of power for the gangs tormenting Haiti An arms race to create an arsenal that ensures control Ok, sa vle di, mesdames et messieurs Pou genyo kabab kontrole zon ke oye ya Vin genyen yon komba Pou ki es nan goup sa yo Ki kabab genyen Plus zam, pigwo zam Sa yo kowe la Se zam ki hais yen achete Pour y'a faire commerce dans le pays d'Haïti. Haïtiens diaspora, ça qui habitait aux États-Unis et qui ont qui une connexion avec un groupe dans le pays d'Haïti. Haïtiens! High caliber gun show is instead evidence seized by Homeland Security Investigations in Miami. Ok. ZAM ça mesdames et messieurs. C'est ZAM que Homeland Security y a saisi dans Miami qui pourra monter en Haïti. Les armes que les Haïtiens achetent aux États-Unis, on essaie de préciser, les Haïtiens, même les Haïtiens qui ont couru, même les Haïtiens qui ont plaint pour l'insécurité, c'est même les ça, mesdames et messieurs, qui ont acheté des armes fin de yo même encore, pour le mettre dans le bâtiment. pour les entrer en Haïti avec, l en. Mem Haïtien sa yo. E mem Haïtien sa yo. Se yo menm ankon. Ki pa mwede sou radyo. Sou televizyon. Pou yo wetire tèt yo. Nan bagay la pou yo dise lòt peyi. Kap kite zan ou ben vò e zan nan peyi yo. To to one... Ok. Tout sa yo. Yo ban nan Haiti. Nou anou gade pou nou we. We la. Bal pepe. Ki moun ki met bal pepe sa yo. Bizi se yo. Ki moun ki met yo. haisyen, ki pou al voye nan peyi d'Haiti, paske yo pou al vande pou vande pi l'ajan. Special agent in charge, Anthony Salisbury, taking NBC News on an exclusive, in-depth look at the colossal task to stop the gun smuggling. Li difisil pou yo kapab jwen zanm ki haisyen yan, sere an dan bo al pepe li, an dan masin li, an dan bagay ki kapab sere el, pou l voye l an Haïti, pou l al touye frel, touye sel, destabilize pe yil, e l el fini anko, li menm anko, pou al plenyen, ke Haïti li destabilize. Mwen deja di ou fwe maksem Haïtien, les Etats-Unis paf suspande fe zam pou Haïti, paske si os Etats-Unis, mèdames et messieurs, m'apel moutre nou, Plou de 40.000 moun mouri nan yon ane, nan menm zanm sa ki yo genyen. O liye ki yo ta kontrol el, yo ven yon li pi fasil pou achte zanm. Alors ou panse yo poal suspande zanm pou 5.000 aisek mouri an ba zanm. Donk, si pa zan ou pari logik pou konprenn situasyon. Wap fon batay ki fo. Panan ke nou genyen de lider. Kip ap chita pou yo esplike yo baga la jama pe psikyo li la. Kip ap djou verite ya. Kontrol la se Haiti l doye ye. Kontrol la se sakap mante nan peyi ya ke l doye ye. Kontrol la i pa dey soti yo Jeta Zuni. Ou yo ka Eden pou yo Eden a, a supervize yon se yon doye ka prap skop soti. Men lola antre nan peyi ya medam se mesye. An Haiti doye gen yon mekanik ki pou kontrol le sakap antre. Men men ma isye ki isit yo, yo deja genye prop zanmi pa ou nan peyi d'Haïti, kap tan zanm nan vyal diskvi vyal van ni. Men kon moun kapap pran responsabilite sa pou la relasyon nou lot peyi, li va genye sens du tout. Pa genye person li de chepe en Haïti ki kapap rezout yon bagay kon sa. Si pa genye yon koordinasyon, yon amitye, yon liyen, avèk peyi voisin yo. E se pa san rezom mwen di nou pou fèm aksem Haitien, si nou vle koute koute, se si nou pa vle koute, jou jen nou kapab. Se pa san rezom di nou, Haiti pap kapab egziste, ni reyussi, san li pa genyen, yon lien, yon relasyon intime avèk peyi voisin yo. Bambor bon yon ilistikasyon trè simp pou koupon mwen Sakim Abdou la. Atanè bien. Anpèl Haitien, deklare, Nou bezwen les Etats-Unis. Nou bezwen Kanada et la France kite Haiti et nou bezwen menen la Chine avèk la Russie, avèk Venezuela en Haiti. Si sa mtande nan, nan tout Haiti. Ok. An nou di son verite, les Etats-Unis soti, la Chine, la Russie et Venezuela entre nan peyi d'Haïti. Ok. Pou Haiti tagèn sekirite, fokè. La men la Russie ya. La me la Chine nan. La me Venezuela fol vini an Haiti pou vin kontrol le fontye yo pou empèche zam antre nan peyi. Ou kon pou ki sa? Paske se Haitien kap fè zam nan antre. Donk la Chine, la Hussi et Venezuela pou al Chita an Haiti pou yo mette yon fos ki gen an pil moun. pou kontrole tout pou yo pou Haitien yon pak antre avèk zame. Donk si la Chine, si la Rusi, si Venezuela, pak a fè sa pou ou, koman pou al fè mette sekurite? Koman pou al fè empèche prop Haitien antre la kare avèk zame? Donk mpa kwe ki Haitien yon, ki lider Haitien yo, Chita, pou yo panse vie pa wol kap sot nan bouchi yo, srel gen sens li ba gen sens, paske depi Haitien existé, depi Haitien gen aksè a peyil, lap toujou achte zam, kote ke ljwen nian, pou l'antre an Haiti. Sa vle di, pou l'ouezoud, les Etats-Unis ta dwe, elimine yon biznis la kaili ki se zam, pou l'ba fè zam anko, pou ke Haitien yan, pap ka achte zam pou l'antre nan peyil. E osi, Fò ke la wisi, la chine, avèk Venezuela, mè te prop amè payo pou sekwize bò de Haiti. Se sa ki nou pa yon mpense ya. Li bagen sens paske li imporsib. Problem Haiti dwe rezoud nan rachine peyi de Haiti e si nou pa kawal kon sa, Haiti pa bejom chanje, mpa bezen konen konbien ki nou apre li. Paske Son mission qui est impossible. Ou pas capable de résoudre de façon sa, mes frères et sœurs. Les besoins, yon réalité. Oh, nous besoins, yon SOTI. Alors, ce so va le faire là, ou pas lever Haïti pour mettre dans l'espace. Haïti besoin, yon relation intime avec respect mutuel avec tout pays dans zone goya Sa se solusyon an. Nou dwe suspande lese moun di nou sa pou nou fe. Nou dwe kreye yon valeur pou nou kapap prezante api e sa yo. E osi Aisyen dwe gen yon karakter pou nou suspande api kreze peyil li men men. Zanm sa wakap antre ya. Fwe maksoum Aisyen. Se Aisyen men. Aisyen diaspora. Kapachte yo. Kapvo yo. Yon gren zanm. Mon achetez pour 10 000 dollars aux États-Unis. Il peuvent le vendre en Haïti pour 40 000 dollars, 50 000 dollars. Alors vous pensez, Haïtiens, qui ont besoin de l'argent, ils pas sont pas haïtien pareil. pareils. Ils peuvent l'acheter des armes pour le vendre dans le pays d'Haïti parce que c'est un gros business que vous avez. Ils ont kidnappé les gens, ils l'argent pris l'argent et ils ont acheté avec eux. Is this a daily occurrence that you guys are finding weapons? It's a very regular regular occurrence. It, it sometimes daily. I've been flow with it, but yeah, it wouldn't be uncommon to get daily weapon seizures coming out of Miami. Chaque jour mesdames et messieurs. Everyday. Ça business jour. This is one of the weapons seized by US authorities. It's a 50 cal Barrett anti-material rifle. This can shoot through walls, cinder block and vehicles. Zam sa msa monto la, se yon nan zam ke les Etats-Unis sezi nan kargo, nan shipman, nan bagay ke Haitia voun Haiti. Zam sa kore la, mesdames et messieurs. Y kapab perse mu, krasi yon sey de bagay, yon gren zam konsa nan men Haitien, Haitien kache tel pou voyel nan peyi de Haiti, mesdames et messieurs. Haitien, kap voyel, tande ti. If purchased legally in the U.S., it'll cost about $12,000, but once smuggled into Haiti... gang members will pay anywhere from $30,000 to $40,000 for it. Ok, Zamsa, mesdames et messieurs, ou achete legal aux Etats-Unis, li kapap koute 10 à 12 000 $. En Haïti, gang pou al paye preske 30, 40 000 $ pou Zamsa. Haitien, kap ap achete legalman, paske aux Etats-Unis, li legal pou achete Zamsa, E lèl rive an Haiti kon yal la, geng membe pou al depanse an pil la jan pou yo pose del. Don biznes kon sa, se pa san rezon, Haitien yon pou fè pa travay, al kidnapè e moun, pran kon blan anter yon Cetazuni, vina chè sa mavel. E li vin ton nou travay difisil pou ke moun sa yo eden a jwen tout ti pakèd ki gen zam nan yo. Paske son biznes ki Haitien yon, li men la fè. It's estimated a large portion of those weapons are smuggled on freighter ships that depart from a five-mile strip of the Miami River that also serves as a port of entry and exit to Haiti and the Caribbean. You so T, Miami, the you're sorti Miami, passenanti bâtiment que nous voyons, y'a pas de pays, y'a l'entrain Haïti. Et c'est nous madame et messieurs. Donc, ça quoi gade là, c'est problème Haïti ya. Pas gen blanc qui mette zam nan poche li pour l'entrain Haïti avec Non! Pas rien ça du tout. Ou qu'on a dit, frère, ne va pas défendre blanc. Pas un problème. Ça, c'est réalité, c'est vérité, on parle tant C'est ou même qui méchant. Ou même, oui, oui, ou même, comme vous dit là. C'est ou méchant. Parce que, ou qu'on bien. C'est froid, yo, soyo, cap, le pays, ya. que nous mêmes qui avons une bonne volonté, bon haïtien, pas qu'à vivre la caillou Parce que nous mêmes haïtiens, ça, on a diaspora. C'est nous mêmes qui supportent, gagne, dans pays, Ce C'est pas sans raison. L'un ou pas de bandia, nous tout contents Parce que c'est ça qu'on a fait. C'est supporter gang, supporter criminels dans le pays. Et nous pensons, nous connaissons plus pas ces monde. Nous méchants. Nous méchants. Nous méchants en pile, en pile, en pile, en pile, en pile. Et nous petits peuples, peuple là. Nous corrompons penser. Faites penser aujourd'hui en là, en mille. Ce n'est pas vous-même qui en mille, non. C'est l'autre pays. Comment Haïti pral sortir sans l'aide de L'autre pays, how this gonna work? Comment ça va le faire Si pa pas un consensus, comment on va le faire? Pas un politicien qui a changé Haïti et parce ne nous pas comprendre bagay là. Pa unilatéralement qui a changé Haïti. Haïti. C'est pas 1804 qui nous est là encore, mesdames et messieurs. Non en 2024 Se yon lot form de politik, jan de revolusyon ap pale la ou, yo pap travay kon sa. It will never work. Peye ap pral nan menm situasyon ke liye ya. Par en lot peye, kap vin antre an en Haiti pou chanje l pou nou. Sa pa existe, li pa jam existe. E basko pa ba kompron. Myon chola mpa fel pou nou. Semen sa la. Xi Jinping ki se prezident peye la Chin. Relé Joe Biden pou yo rekoncilie. Ou ki sa? Paske ekonomi la chine la pran baton, la desan, e a koz de bagay sa, an pil biznes ap kite, la chine realize li fon yore, paske el koui tro vit pou vle pon pouvoar, e li santi bagay la difisil, e le relejo Biden pou yo komanse yon konsilye. Sou panse! Bagay yo fase kon sa, kontine panse kon sa, e a iti ap pedi nan menou la. Fren maxi maisyen. Ou met kouem. Fren nou remen nou. Avèk tout kem. M senti ke nou nan wout pou nan lperdu jeneration sa anko. A koz de miz informasyon. E le jounalist, yo pa ede. Yo kontribuye nan destabilizasyon pa giving, pa, pa de e verite, yop pe ya pa bay moun yo miz informasyon. De mensonj. E situasyon an kontinwe. Yo pa ka dou verite. Pask yo pe. Yo konensye dou verite. Mem pe Parisian pal kalone yo, nan sans sa yo rezinye yo. Yo di ou mensonj lan, e ou menm pou diab, ou aksepte mensonj lan. Men yo di an la, mesdames et messieurs, eske nou pal pon desisyon pou nou komanse chanje pe yin? Touta fè, onti rechache tres semp. Florida, se nimo un sous zam nan peyi da iti. Ki es ki soupleye zam nan? Yo dou gounet wak kriminel ki ap opere pou mete zam nan peyi ya. We? Sou wak wè, zam nan li achete pa regulasyon ki, ki wikt nan Floride zam sou so, so dula yo. Awek nan Georgia, kote gen plus haisyen yo. Se la zam nan plus soti. Son baka e tre fasil pou konen. E se wak bon? Lwa Haiti pa pemet pou Amerike entren Haiti avèk zam. Kontinu revè, mèdames et mèsyè. Kontinu revè wap wè Haiti ap pèdi nan mè nou. Mè men sa fè mal. Sa fè mal. Paske, mèdames et mèsyè, an tan kon Haitien, mwen anvi vivè an Haiti. Pitit mwen anvi vivè an Haiti. Fami mwen tabli vivè an Haiti. Gen joun nanm tabli ede, mwen kon mwen pwè l fèl, loske Haitien pare yo ap destabilize, pou peyi pay yo, e lè ou fini, yap kache vi dans lan. ça fait mal. Mais, faut Max Haïtien, Ou même, qui vient au pour tendez, tende. Haïti Haïti, pas changé. Avec un seul monde. Jodian, l'IPA 1804. demandé yon harmonie. L'abmendez, yon union. Avec tout pays qui n'en zone nan. Ou a besoin Saint-Domingue. Ou a besoin Bahamas. Ou a besoin Et les États-Unis. Ou a besoin Kiba. Ou a besoin tout pays qui n'en zone ça là. Pour un Haïti. La chine, la wisi, venezuela, pap jom antre na iti pe yon anjel pou mèm. Y ap fè politik. Y ap pal anpil. Me yo pap jom kapap fèl. Paske yo pap kapap fèl, yo pa gen kapasite. Pi yo fèl, e non solman sa tou, nan zon korea, li pal imposib. Kelko sa moun ki dou otreman, seman ti ap ba ou. Men sa, se, reya, litea. Nou sote kon kompran. Non pam si ap ner jelen, Pour Haitian Public Media, passez une très bonne journée. Que bon, bon Dieu garde vous Bye bye.